Bon, bonswa mezanmi, kijan nou ye, sa nou regle? E jan m konn abitye di nou an, mwen menm mwen anfòm nan non Jezi. E mwen swete nou byen tou. Talè kamera pa fè m sa non, ap fè m la. Mwen swete nou byen tou. Jodi a de kisa m ap pale nou la? M vin pale nou de afè koze fanm ap di yo pran mari yo nan men yo, yo pran sesi nan men. Fanm pa pran fanm nan men, fanm pa pran gason nan men fanm, excuse moi. Epi tou gason pa pran, epi tou gason pa pran fanm nan men gason parèy yo. Tande sa m di nou an? M konnen ka petèt ou pral di, madanm sa li genlè pa byen nan tèt li. Dam sa fou, li pa konn sa l ap di a. Anyen li pa gen pou l fè. Oubyen sa k ap pase dam sa? Li p ap viv sou tè sa? Si, m ap viv sou tè sa. Tèt mwen klè jan w wè m nan la. Malerezman se la triste réalité. Fanm pa pran gason nan men fanm parèy yo. Gason pa pran fanm tou nan men gason parèy yo. Ki rezon k fè m di sa? Se paske si w wè w avèk yon nèg, ou wè l leve l al jwenn yon lòt fanm, se paske travay la pa fèt. Ou manke fè travay ou madanm. Ou menm tou mesye, si w wè w avèk yon fanm, ou wè l leve l al jwenn yon lòt gason, ou manke fè travay ou. Ou manke fè travay ou, travay la pa fèt, vid yo pa konble. Paske lè moun nan santi l byen kote l ye a, li byen plante, li santi l alèz. Li santi, gade, li nan yon paradi sou tè. Ebyen, li pa prale. Donk, m pa renmen lè yon moun ap di entèl te pran entèl nan men m. Non, li pa pran l nan men w. Entèl ale paske jwenn yon bagay ki pa jwenn lakay ou ki konble l. Li jwenn yon satisfaksyon deyò ke w pa ba li. Li jwenn yon asirans ke ou menm ou pa ba li. Li ale, l al pran l. Men ou pa bezwen rayi moun nan pou sa, paske se pa li menm ki pran moun ou nan men w. Se sa w bay moun nan ki avè w la li pa vle. Se sa w ba li a ki pa satisfè l, ki pa sifi. M genlè met twòp fa nan bouch mwen. Se sa w ba li a ki pa sifi. Donk, bagay sa yo m di w m pa renmen yo. M pa renmen yo. M santi sa miyò. Bagay sa yo pa bagay yo m renmen vre. Foli wi. Alò se sa m vle w konprann, ou konprann? Lè w ap reflechi byen, mwen m gen gran m gen grann mwen ak gran papa m bò kot manman. Moun sa yo ansanm lontan, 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 grann mwen fè 11 pitit. Men kote m ap pale nan avè nou an la, nan ane 2020 an la. Moun, mesye dam yo ansanm toujou y ap viv. Tout pitit fin granmoun. Ban mwen manman m fè pitit. Manman m fè m, mwen fè pitit. Ou konprann sa m di w? Se konsa l ye. Ban m ale pi lwen toujou. Grann mwen fè yon matant mwen. Matant mwen an fè pitit ki se kouzin mwen. Kouzin mwen an fè pitit. Men pitit kouzin mwen an gentan fè pitit toujou. Ou wè valè jenerasyon grann mwen ak gran papa m ap gade la. Jenerasyon zèv yo y ap gade la. Pitit yo, zantray yo y ap gade. Yo ansanm jis kounya. Tandiske, lè grann mwen ap esplike nou, granpapa m grann fè ti pa chat deyò. Men granpapa m rete ak grann mwen. Paske granpapa m jwenn yon bagay ke fanm deyò a pa ba li. Li jwenn li ka grann mwen. L al fè ti pa chat deyò se vre, men l tounen vin jwenn grann mwen paske e lè l ak grann mwen l santi l byen, e lè l ak grann mwen l santi l alèz. Li stil ret ak grann mwen. Se konsa bagay yo ye. Donk ti malerèz la ou wè mawou leve la jwenn li an, ou pa bezwen lè w wè l ou gade l sou kote ou pe ou pe rale bagay, ou pe fè anpil makak, ou konprann ou pa bezwen fè sa. Se jesyon ou mete lakay ou anndan fwaye w, se mete jere mari w, se jere madanm ou. Lè w wè patnè w, ou pa bezwen al di yo miche miche bagay. Non, ça ne se fait pas. Se jere w te manke jere l ki fè l ale. Mwen menm m ap pran le ka byen. M te gen yon ti mennaj alepòk. Dayou. Dayou. Dayou ouvè zòrèy ou pou pran zen. M te gen yon ti mennaj alepòk m sonje. M la, m la, m la, m la, m renmen, m renmen, m renmen. M renmen bon renmen. M ap bay afeksyon, e afeksyon m ka bay, m pa gen lajan. M ap bay afeksyon, m fidèl. Men bagay yo pa si pa sifi. Epi gade, se konsa m rete m wè nèg ap fre nan men m. Nèg la ap met jeans, ap met, li gen mont Michael Kors, m di, oh. E m konnen pa, nou pa gen mwayen pou frechè sa yo fèt. Ou konprann? Paske se yon sèl bagay nou te gen alepòk, se te lanmou. Nèg la ban m lanmou, m ba l lanmou. Lanmou an te resipwòk. Men mwayen ekonomik lan pa t la menm. Se yon kwa wouj ki te pase sou li, paske li lekòl, mwen lekòl. Nou toulède ap tann paran, ap tann fanmi ki pou fè nou kado. Se gade m gade m wè nèg ap fre, l ap chanje jeans, chanje tenis. Oh, sa se yon lòt bagay, yon lòt vibe. Ebyen sa pa t pran lontan. Mwen m se timoun Okay, je m kale, m gentan konprann. M di, entèl gen yon moun wi. Entèl gen yon moun. Epi se konsa vrèman, sa pa pran lontan, e gade m gade m wè entèl pa rele m nan telefòn ankò. Entèl te konn ban m 5, 6 apèl pa jou, entèl pa fè l ankò. Lè lekòl tèmine, entèl te konn al mennen m lakay mwen. Bagay sa yo pa fèt ankò, entèl ap ralanti, ralanti, ralanti. A! M sou men m. Enben li leve l ale. Èske m pral di se dam nan k pran l nan men m? Dam nan pa pran l nan men m. Li te bezwen fè frechè. E yo di w ti nèg Okay pa nan radòt. Lè w wè yon nèg Okay fin abiye l kanpe gade se pap! Se bap piyanp fanm fè sou yo. Non ti nèg lakay mwen yo bon vre sa monchè. Pa gen plen nan sa. Ebyen se konsa mezanmi, ti nèg la leve l ale. Èske m pral joure malerèz la? Non m pa ka joure l. Èske m pral fache lè m wè l nan lari, m pral rale krache, m pral jan moun yo konn di a, m pral tire pwen, m pral rele l vòlè mari, vòlè gason? Non. Alepòk m pa t ka fè frechè pou nèg mwen, m te renmen nèg mwen se vre m te gen lanmou pou m te ba li men l te bezwen frechè tou, m pa t ka fè frechè pou li. Li leve l ale li jwenn yon fanm ki ka fè frechè pou li, l al jwenn fanm nan. Labib di w l'homme ne vit pas seulement de pain. Li pa viv de lanmou sèlman. Lanmou pa peye kay, lanmou pa abiye moun, lanmou pa achte manje mete nan kay. Lanmou pa peye lekòl. Lanmou pa voye moun lopital. Ou konprann sa m di w? Mwen menm alepòk se te lanmou m te genyen sèlman. Gade, gade m gen yon konntenè lanmou m ap debake sou li. Men podyab. Li te bezwen plis ke sa. Mwen menm tou m te bezwen plis ke sa. Men etandone lanmou te kreve de je nan tèt mwen, m pa t wè sou sa yo, m pa t wè sou mwayen ekonomik lan. M pa t wè sou bezwen yo. Men li menm li pa t kapab. Li te gen bezwen. Li pa t menm jan avè m, li pa t ka sipòte sa. Mwen menm m te ka sipòte l. Men li menm li pa t ka sipòte l, li vin jwenn yon moun ki ba li, li leve l ale. M pa ka rayi l pou sa. Ka petèt nan epòk la si m te gen mwayen pou m te ba li, jis kounye a ou te gen pou wè m ta nèg mwen toujou. M te renmen l, li te renmen m. Se pa t rayi, se pa renmen li pa t renmen m ki fè l t ale non. Se paske li jwenn yon bagay ke m pa t ka ba li, l ale. Fanm sa ba l lajan, fanm sa mete frechè sou li, lè vin sa fanm sa ba l lanmou. Ou ka wè fanm sa ba l lanmou plis ke mwen toujou. Donk pa rayi moun nan, paske moun nan leve l ale, paske ou wè l al jwenn yon lòt moun, paske bon, li vire do l, li kite kay la, li kraze relasyon. Ou pa bezwen rayi moun ki kote w la. Ou pa bezwen rayi moun. Si se vwazin nan a vwazin nan mari w. Si se vwazin nan mari w leve l al jwenn, ou pa bezwen rayi vwazin nan pou sa. Se bagay yo k pa bon lakay ou. Se yon bagay ou pa ka ba li, li jwenn li deyò ka vwazin nan l al pran l. Idèm li ye tou, lè fanm nan pa konble ak nèg l avè a, li pral leve l al chache yon lòt bagay deyò. Poukisa fanm ap kouche ak lòt gason tandiske l gen mari l nan kay? Ka petèt paske lòt nèg la manyen l pi byen ke mari l. Oubyen ka petèt lòt nèg la, lè lòt nèg la kraze ansanm avè l. Lòt nèg la pa menm bezwen mande l si l te manje, si l te di, si l te dat, si kay li peye, si se si. Se lajan lòt nèg la. Depi l ouvè bouch li l pale, lòt nèg la gentan ba l lajan. Lè l prale, lòt nèg la foure men nan valiz li, mete yon bagay. Wa konprann? Men mari l gen nan kay la pa ka fè l pou li. E ofiramezi, avèk letan, ou ka sezi wè manzè leve l ale. Sa se gon bagay lòt nèg la ba li, mari l la pa ba li, nèg li nan kay ansanm avè l la pa ba li, oubyen moun ki nan vi l la pa ba li. Donk se te konsèy sa m te pote pou nou, se te ti pawòl sa m te vin pataje ansanm avèk nou, ok. Aranje nou, fè mari nou zanmi nou, ou konprann? Gason bezwen lè w trete l tankou timoun piti. An reyalite, gason se timoun piti yo ye. Yo soti nan zantray nou. Se nou menm ki fè yo. Ou konprann? Se nou menm ki fè yo, ki pote yo 9 mwa nan vant. Se nou k pou jere yo. Se nou k pou gate yo, gate mari w. Ou konprann? Lè l ale pou pa plenyen, gate mari w. Se pa sèks nèg la bezwen sèlman. Tande. Paske sèks de nos jours, ou jwenn bagay sa nan tout kwen ou pase. Si se te pou sèks, menm jan pitit la chante l, li di w si l te bezwen w pou kabann sèlman, li t ap achte yon poupe. Sèks se bagay ki vin tèlman, kòman moun te kapab di? Bon, m pa konn tankou kisa sèks vin ye. Kisa, ki bagay ki piyay? Moun pa menm bezwen l. Veritab. Sèks vin tankou veritab. E konsa wi. Paske kèlkeswa kote moun nan pase l ap jwenn sèks. L ap jwenn li achte, l ap jwenn li gratis. Gason pa bezwen sèks sèlman lè w kouche sou do a pou ouvè pye w ba li tout jounen. Gason bezwen yon fanm ki ka kanpe kote l. Gason bezwen yon bra. Gason bezwen yon soutyen. Gason bezwen yon zepòl. Lè sa va mal pou l pale, pou l kriye, yon moun ki ka tande l, yon zòrèy ki ka tande l, yon bouch ki ka konseye l, yon bra ki ka soutni l, ki ka sipòte l. Se sa gason bezwen. Yon fanm tou li bezwen sa. Donk moun ki nan vi w la fè de li bon zanmi w. Mete l chita pale ansanm avèk li. Poze l kesyon mil. Eksplike l, di pale avè m cheri, di m sa k ap pase, m bezwen konnen sa k ap pase nan vi w. Pale a moun ou, pale a nèg ou, pale ak fanm ou. Se li k pou ou. Labib di w l'homme quittera son père, sa mère, s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Sa w genyen w avèk nèg ou pa ka pale ansanm avè l la? Sa w genyen w avèk fanm ou pa ka pale ansanm avè l, ou pa ka pataje bagay ou yo avè l? Pataje pawòl nou yo, pataje sa k ap fè nou mal yo, bezwen nou yo, dezi nou yo, anvi nou yo, sa nou vle yo. Pataje yo ansanm. Si se yon fason nèg la mete w ou pa renmen l, di cheri m pa renmen lè w mete m konsa, m plis renmen lè w mete m nan lòt sans lan. Ya. Si jan madanm ou ba ou l la w pa vle l, di cheri avanyè m te wè yon zanmi, menm si e ou menm fanm lan te bay yon postè konsa wi, di avanyè te gen yon zanmi m ki t ap pale m kòman madanm ni ba l yon bagay. Ban m yon ti bagay konsa tou cheri. Of course. Pale ak moun ou, nou sispann gonfle djòl nou nan kay la, lè nou nan kay la nou gonfle bèk nou, kounye a nou pe tande moun nan pou vin ban nou. Sa moun nan pral konn de ou? Sa moun nan pral konnen? Si w pa di yon moun ou grangou, èske l ap konnen si w grangou? Non. Enben menm jan tou, si w pa eksplike madanm ou, si w pa eksplike mari w kisa w vle, kisa w renmen, kòman l ap fè konnen? Li pa ka konnen, li pa nan tèt ou, li pa medyòm, li pa Bondye. Li pa ka li nan lespri w. Nou manyè ouvè djòl nou lè nou nan relasyon. Nou sispann rayi moun, nou sispann, nou aprann pale paske yo di kominikasyon se yon gwo bagay li ye. Se yon pyès enpòtan li ye nan relasyon. Kèlkeswa tip de relasyon an, kominikasyon enpòtan ladan l. Pale! Dabò menm Letènèl fè w konnen nan labib, li di w jwenn avèk li nan lapriyè. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Donk di madanm ou, di mari w sa w anvi, sa w renmen, kisa w vle. Pou nou aprann gen yon relasyon dirab. Ok? Pou nou aprann gen yon relasyon dirab, m ka konprann gen de krèy, se ak gason parèy ou ka fè yo. Gen de krèy, se ak fanm parèy ou ka fè yo. Men ti moman entim yo tou, pa bliye yo. Fò w pataje yo a nèg ou, fò w pataje yo ak fanm ou. Pou pa rayi lòt la, lè l leve l ale pou pa vin rayi, pou pa vin di w entèl te pran moun ou nan men w. Moun pa pran moun nan men moun, ok? Gason pa pran fanm nan men gason. Fanm nan leve l ale paske lòt nèg la jere l pi byen ke ou. Ou konn sa m di w la? Fanm pa pran gason nan men fanm parèy yo. Nèg la leve l al jwenn lòt fanm nan paske manzè jere l pi byen pase w. Donk kale je nou. Li lè li tan pou nou konprann kòman relasyon mache, kòman relasyon fonksyone. Fè de moun ki nan vi w la priyorite l, rann li ekstraòdinè. Fè l priyorite w. Moun ki nan men w lan e li menm pou rann ekstraòdinè paske se li menm ki nan vi w, se li k pou ou, se li k pa w. Ou konprann? Se li pou bere, se li pou dòlote, se li pou gate paske se li k pou ou. Ou pa ka ap wè nan plat moun alòske manje lakay ou rete la. Ou pe lave veso ka moun epi veso lakay ou rete sal. Sispann bere moun moun, nou aprann bere moun pa nou. Lè l leve l ale pou nou pa plenyen, pou nou pa vin rayi moun. Se te konsèy sa m te pote pou nou. Se te zanmi w Fransè non te poul. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Alò, m ale.